Bonjou, jodi a se fèt mwen, kè m kontan. De talè m ap tann mennaj mwen pou l vin ban m kado, m wè l poko wè. Si l ap pote yon bèl ti kado pou mwen. Joyeux anniversaire! Kòman w ye? Anfòm? An m kontan cheri. Ou kontan? E pa fòt mwen non, se bagay m ap pase regle konsa men depi m. Aprè sa kòman w ye? Ah, jodi a e fèt ou bèl anpil wi. Mèsi. Kado a? Ah cheri, kado a m kite kado a lakay pou ou wi. Ah, ou t ap wè m t ap mache avè l pou ou wi, m kite l lakay la pou ou paske mwen te pase nan jaden an. M pase de ti bannann, men sa m di w la, e m pase de twa tèt aransò, sèl, ou konnen, se fèt ou jodi a. Ou konnen gen moun k ap anvi bwè, k ap anvi bwè yon ti bouyon, yon ti bagay, ou petèt tou pase achte bagay sa yo kite lakay la pou ou. Yon gwo kado, se yon bèl sipriz wi cheri. Pou mwen w di la, en? Wi. Sa w di la pou mwen? Oh wi cheri, tankou m gentan tou achte ti farin ou, wè sa m di w la, fè bèl bòy bay moun yo jodi a, ou konnen, e fèt ou cheri, se yon gwo gwo sipriz, m fè anpil sakrifis. Bon nan koupe yon bannann mwen, yon manchèt manke blese m nan dwèt cheri, m pase mizè nan jaden an, bagay sa yo pou m fè w kado sa jodi a. Yon sipriz ou la pa fè? Wi, m serye cheri. Kòman ou pa renmen l? Kòman pou m renmen l lan? Kòman bouyon? Yo konn bay bouyon nan fè? Oh cheri, bon jodi a se fèt ou, moun ap bwè tout sa. Baby ah cheri pa fèm wont non cheri. Sakrifis m fè, pase de aransò pa ka jwenn li, bon tèt aransò a, met nan bouyon an cheri ah cheri pa blaze m. M pa ka konprann ou non. Kòman sa cheri? Bouyon. Ah cheri, ti fig, ti figole, se sa m di w la. Ou konnen se kado sa cheri, m fè w bèl kado. Kado sa ye la? Pou ou l se yon kado, mwen menm pou mwen l pa yon kado. Kòman sa? Kòm tou m pa regrèt ou, kòm tou m te gen yon lòt mennaj la k ap pote bon ti kado bon m ta swete l pa menm jan avè w. Kòman sa vle di kado m yo la, sa m ap fè avè l cheri? Sa e kado l ye la? Kòman ti bon, ou pral bay yon lòt moun li mwen m pa bezwen bagay sa yo mawozo. Ah, sa manzè li panse l ye la? Fè yon gwo sakrifis konsa, chache nan raje achte bagay pou lè nèg yo fin manje, yo fin bagay menn, yo fin sou pou yo bwè yon ti bouyon, li pa vle, kite mele mouda m. Konnen m pap konn achte gwo kado bay fanm. Fè koulè sakrifis sa li pa vle pran. Li ta la zanmi m, se te nan bòdè la m pran gwo bouyon la, mele mouda.